A ki se batri Marie-Louise. Lè w vire konsa, sa se lòt pati batri Marie-Louise la. Batri a pote non Madan Kristòf. Djaz sa n ap gade a la se batri Gran Boukan. Sa n ap gade a la se pati anndan an, epi sa a se pati deyò a. Epi ou jwenn sa li menm ki se batri du Pont Levis. Donk nan chak espas, nan chak pati nou m prezante nou la, ki plase nan nò, sid, lès, lwès batiman an, yo mete yon kantite zam la pou mete kontwòl sou Gran Nò a, pou si Fransè yo ta fè frekansite, di y ap tounen. Aprè sa ou jwenn kèk lòt pati nan sitadèl la tou tankou palè di gouvènè. Donk sitadèl la li menm li te gen yon gouvènè, listwa rapòte, se te bofrè Kristòf, ki se frè madanm ni, ki t ap gouvène sitadèl la.